Ou ap fistre men, pase alimèt non men. Ah, misye ap tranble. M ap pouse gwo la dinamit, misye p ap fè pase alimèt. Sa w fè la enbesil? Nèg la pa menm limen bagay la l kouri men. Epi m t ap byen jere misye. M pa konn ki bòn ane m pral pran nan men yon kin ipokrit la bòdè. Sa vle di patnè m ou ye, m pa ka swete w bòn ane, ou pa ka swete m bòn ane? Bòdè, bòn ane w ap di a Mekbi. Jodi a epi jan w sot di a menn, se kòmansman janvye l ye, ou vin tcheke pou wè si pa gen soup. Ou vin lakay la ankò paske w konnen m gen yon ti dèt m te prete nan men w pou desanm nan w vin tcheke l. Enben bon m di w e patnè m ou ye, si m vin dèyè soup, m vin dèyè soup lakay patnè m. Bonne année, heureuse année, faites que tes vœux se réalisent, tout se pawòl ipokrit Mekbi. Ou konn sa w vin dèyè a byen. Zanmi m fè respè tande frè m. Dayè ane sa nou pa konn a kisa nou pral konfwonte, kenbe l pou ou bòdè. Kowona a chanje, m chanje tou. Sa vle di m prè pou m mache sou klou. Pou m pran bal pou ou. Sa vle di m fè de bagay ke m potko janm fè pou ou. Mekbi, e toujou sa wi, lè nèg la sou bay manti figi l parèt pi serye ke posib wi. M ta renmen mete w aleprèv m wè si misye ap kanpe. Ann teste misye non. A kisa menn? Monchè, te gon ekip timoun ki t ap fè bri la bò lakay la menn. Wè, m sezi yon pakèt dinamit nan men yo. Kote w sot ak men dinamit sa menn? Yon pakèt timoun k ap fè bri bò lakay la. Ok, m lage l nan zòrèy misye, m wè si l ap ka kanpe Mekbi. Ou gen alimèt? Oh, m pa mache san sa monchè. Ak ki moun w ap pale la Mekbi? Ou poze w. Oh! Poukisa? Oh, dezole, se yon bagay m ap teste. Kòm, e wè m pa wè m ap pale? Non, eskize nou madam. Jwèt, ok? Yo! Bagay rele Romeo a se yon mit wi mesye. Monchè, e pa Romeo a non, se lanmou an wi baz. Pou jan piti sa pase ti flanb a tounen ti piti la fè l prèske pa respire, l ap estène, epi yon ti dinamit fè l kouri kite l. Baz, m sezi wè bagay sa wi menn. Non monchè, bagay sa m poko ka kwè l monchè. Epi tou, ou sa k tiye m nan menn, se jan lanmou an piti ap bay manti a menn. Mezanmi, m poko ka fin ri bagay sa non. Oh. Nèg bi kote yon nèg vin fè yon move komode nan figi moun la. Kote misye vin fè dezagreman sa a? Ah, monchè, misye malonèt anpil. Oh, misye merite ti bòn ane pa l la monchè. Kote alimèt la? Alimèt la, li nan menm wi menn. Oh, pase m. Kèt la, misye santi menn. Kèt, sa l manje menn? Yeah! E gade, moute pantalon ti vakabon epi bòn ane! Syèk, nèg misye kouri ak tout twalèt la nan dèyè l wi menn. Tout twalèt la wi menn. Mesye ooh! Ou konn kiyès mwen reve fè yon bagay konsa? Ki moun? Gwo vwazen bò lakay la. Ah, mwen m pa avè w non papa. Non mèk bi, baz, nou pral pase yon semi kès dinamit nan dèyè misye. Enben ok. Yon semi full. Do ba menn, do ba menn. Poukisa do ba? Nou tou pre nèg la, m santi nèg la la wi menn. E pa mwen gad lòt bò a la. Avanse. Ah, men gwo manman an Mekbi. Men gwo Golyat, tande. Ah, misye pral anmègde a menn. Mekbi. Nou pral fout misye deside tèt kout dinamit dèyè, lajè tèt li, lajè eksplozyon l bòdè. Kot sa w pè a menn? Ou toujou ap fè makak menn depi w wè misye menn. Monchè, kot dinamit yo? Monchè, de dinamit m rete menn. Pou m fè madanm mwen sipriz. Wè sa pa m sifi menm. Bòdè, m anvi bay Golyat dinamit tout nan tèt li, tout nan tou je l, frè m. Ou pa gen toujou sou ou? M pa gen ankò non, frè m. De sèl la m rete. Ebyen m ap pete de a nan zòrèy li. Ou ap fistre menn, pase alimèt non menn. Talè, talè. Ah, misye ap tranble. M ap pouse Golyat dinamit, misye p ap fè pase alimèt. Sa w fè la enbesil? Nèg la pa menm limen bagay la, l kouri menn. Epi m t ap byen jere misye. Oh, kot Golyat? Oh, epa misye poko pete. Wè! Ba li! Wè! Oh. 4, 5. Oh non. M kwè e de dinamit misye te gen. Misye te gen nan pòch li. Misye toujou ap fè m yon pakèt bon bagay grapyay menn. Bon m al kot misye lòt bò a. Wow! Bann ti vakabon ka fè dezòd nan zòn nan, fè bri, enpeche moun fonksyone, enpeche moun dòmi. Vwazen. Pouse yon valè lwa nan zòrèy li la.